Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Oh my God! Glwa li desann, Papa Bondye, lapè, lapè nan Kris. Papa, an jwèt konsa fò m chanje rad sa yo wi. An jwèt konsa fò m chanje rad sa yo. Sa k pase mwen e koulè a wi, m renmen koulè a, nwa e blan. Apostle, we hear of this. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? So sa w gen w gade m konsa Wana, sa w gen w gade m konsa, w kale je w nan je m, ou pa janm retire je w nan je m. E pa ou menm m ap gade non Clarens, e pa ou menm m ap gade non. Apostle, we hear of this. E pa menm w ap gade, kiyès w ap gade, e pa menm w ap gade, kiyès w ap gade, bon pa gen lòt moun ki chita la. M pa gade anyen. Funke! M pa gade anyen. Jesus! Ou konn sa m ap fè a, kijan l rele? Hein, kisa? M ap fè w kite, m ap fè w kite, m ap fè w kite aloufa, m ap fè w kite ti visye, m ap fè w kite ti visye, m ap fè w kite ti visye. Ti visye, sa m fè m ti visye a, m foure dwèt nan afè w. Ou pa sonje maten an manman m te ba w on pen, li te ban m on pen. Ou fin manje pa w la, tèlman w saf. Tèlman w saf. Kounya la w ap gade pa m nan, w ap gade pa m nan. Ok, ou bezwen. Ou pa gen pou poze m kesyon konsa Clarens. Si w vle w vle, w pa vle w pa vle. Ayé mi, tèmi, Si w pa vle, m pa ka fòse w. Anben antoulèka, gad, ban m di w non frè Reno. E m ap fè tout sa m kapab pou m vini, ok? M ap fè tout sa m kapab pou m prezan. Anben ok. Jezi vini, kouwòn pran Kris. Apostle, we hear of this. Papa Bondye. Ok, n ap pase yon kondisyon. Hein, ki kisa? M ap pran yon ti bout pen. M ap voye l. Depi l tonbe anndan bouch ou, tout manje m gen la. Depi manman m ban m manje, nenpòt sa l ban mwen, diri, sòs pwa, legim, m ap ba w tout. Tande Clarens, redi m sa w ap fè a ankò. Redi m sa w ap fè a. Kisa w di? M ap pran yon ti bout pen. M ap voye l anndan bouch ou. M ap voye l anlè. Depi l tonbe anndan bouch ou, tout manje manman m ban mwen, m ap ba ou l. M dakò ansanm avè w, m dakò ansanm avè w. Continue. Men tou, si l pa tonbe anndan bouch ou, Wana, Wana, si l pa tonbe, si l pa tonbe anndan bouch ou, m ap ba w 7 tap sou do men. Continue. Pa gen pwoblèm, ou mèt ban m 7 tap sou do men, bon m konnen m ap genyen. This man! Ok, ok. M ap mete, m ap mete, m ap mete sou pen an, m ap mete sou pen an. Are you normal? M ap pran li Clarens, ou genlè poko konn kiyès ki Wana, m ap pran li. Continue. Ok, ou genlè panse w ap pran. Chai! Jesus is Lord. Jésù. Here is God. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Anben, Wana, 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 piga, piga w kòmsi la, piga se yon chen w ye ou pa janm rann kont si w kòmsi w se yon chen non. Gen dwa ou pa gen ke epi w se yon chen. Jesus is Lord! Ou vole, ou tou bagay la tout tonbe anndan bouch ou. E pa ankenn chen m ye, e pa ankenn chen m ye. Teknik m genyen, teknik m genyen. Ou gen talan, ou gen talan. Ou gen anpil talan. Wi, m te gentan konnen m gen anpil talan. M te gentan konnen m gen anpil talan. M gen anpil talan, wi. Continue. Ban m tou esplike w yon ti bagay. M gen yon kouzin mwen ki te rele Cynthia. Yon lè m parye ansanm avè l. M di konsa si l genyen m ap ba l yon tenis. Li genyen. Lè m ba l tenis lan, li pa pran l non. Hein, sa w vle di m pa la? Sa vle di la, pou m pa pran manje a nan men w? This man! Men, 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 ou tande k di sa la, men, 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 ou tande k di sa la, m pa di konsa pou w pa pran diri a, m pa di pou w pa pran lè m ba ou l non. Si w vle w ka fè menm jan ansanm avè Cynthia. M p ap fè menm jan ansanm avèk okenn Cynthia. M pa konn Cynthia deyè l, m pa konn Cynthia. M p ap pran ankenn Cynthia. Sa e chwa pa w. Antoulèka, Clarens, m pa bezwen konn si l te pran l, si l pa t pran l. Depi si te vle rèd rèd nan bouda w depi yo ba w manje. Ann, bon, ann tire kont, ann tire kont. Tankou krik, krak, bon, ann tire kont. Ann tire kont. Ah, ah, ah. Sa vle di kounya la n ap tire kont, e pa vre? Manman, n ap tire kont. Enhen, n ap tire kont, n ap tire kont. E gade non Clarens. M tande gen vè de nwi nan legliz la wi. Anben manman, m pral avè w jodi a, m pral avè w, m pral mete, m ap mete kranpon m nan pye m epi tou m ap mete chòt sou mwen. W ap ka ale. Matant ou ka al ansanm avè Clarens, ti matant sa pa anyen ou ka al ansanm avè l. Ansanm avè m la, m gen kranpon, m gen rad, m gen rad pou m al nan vèy de nwi, manman, m gen rad pou m al nan, m p ap dòmi jodi a si w al ansanm avè m non, poukisa w pa pral avè m la? Ou p ap ka ale, pase nan lè m ap vini an m p ap janm pran timoun pou m mache ansanm avè l Clarens, mezanmi. Matant m pè, m pè, m pè, m ap pè ret la pou kont mwen, m ap pè ret la, e m ap pè. Ah, monchè, wa na e lach ki nan kò w, ok? M pè vre wi manman. E fon ti fèmen je nou avan m ale pou m priye pou nou epi m a kite benediksyon Senyè a anndan kay la. Apostle, we hear of this. Ok. Ah, ok matant. Jezi vini, fèmen zye nou. Jezi vini, li pran laglwa tout syèl la. Jezi! Timoun, nou mèt ouvè je nou. Lè a pral rive e Bondye avè nou. Jesus is Lord! Ok, matant, pita. Ayele o, ibosi o. Mezanmi Clarens o. Continue. Wana o. Ah, ah, ah. Aben, antoulèka, timoun, m sot pase yon move aprèmidi la. Kisa, sa k te gen la, matant? Sa k te gen la? Monchè, sa w konnen k pase? Rive m rive nan legliz la. Apostle, we hear of this. Monchè, timoun nou pa mande m pawòl e mwen menm k ap esplike nou. Hein, sa k te gen la? Rive m rive nan legliz la. Hein. Gon, m pa konnen, genlè kèk demon. Gon demon k moute nan tèt on sè. Ou konn sè sa wi, Clarens. Madan Jack la. Hein, m wè kiyès manman. M konn madan Jack la byen, lè m konn ale li konn ban m bonbon. Gon demon k moute nan tèt sè a. Epi kounye a sè a tonbe. Jesus is Lord! Tonbe sè a tonbe, gon koulèv. Gon koulèv ki soti nan gòj sè a. Here is God o! On koulèv, on koulèv ou di ki soti nan bouch li. On koulèv, gon koulèv ki soti nan gòj sè a. Jésù! Ah, e vre? Kounye a la, se sè levanjil ki fran yo, yo rele vin priye pou li. Hein, lè yo rele sè levanjil ki fran yo, sa vle di ou te ladan tou? Epi kounye a la, m ale, m ale, m priye, m priye pou sè a. Ah, ok, ok. Bon, ban m esplike w yon ti istwa, matant, ban m esplike w yon ti istwa. M sonje yon lè, granpapa m ban m pote yon bagay pou yon ti gason yo rele Ronaldo. Pandan kounye a la m ap pote chodyè, yon chodyè, m ap pote chodyè a bay Ronaldo konsa, epi tou l te fè zòn minwi yo. Timoun, pòt yo fèmen? Pòt la fèmen, manman, manman, pòt la fèmen. Hein, hein. Pandan m ap mache, m ap mache, m ap pote bagay la ba Ronaldo, lè m voye je m dèyè m, m wè yon pakèt bouk kabrit. Lè m voye je m adwat mwen, m wè yon manman poul ki plen pitit, m wè yon manman poul avèk yon pakèt ti pitit. Enben, tout ti poul sa yo ki te dèyè l la, se moun wi. Tout ti poul ou wè ki te dèyè l yo, tout se moun wi. Wi, wi, matant, m konnen tout sa yo e moun wi, tout sa yo se moun wi yo ye, tout ti pitit yo. Sa rele bann sanprèl wi, bann chanprèl, m pa konnen, sa rele bann sanprèl, ale, ale, pitit mwen kote m. Epi tou, kan m rive anndan kote m prale a, m wè manman poul lan tounen. Ah! Wè, si m pa ta retire w anba sa, w te ka gentan mouri wi, pitit. Anben matant, e Bondye ki te fè w al pran m anba, Bondye ki te fè w, si se pa Bondye ki te fè w al pran m anba, m te ka gentan mouri wi. Moun yo t ap fin avè w. Moun yo t ap fin avè w vre wi. Si m pa t al retire w anba sa. M pa konn istwa bagay sa yo. Ou gen pou wè Clarens ou pè sa yo. M pa pè non manman, m pa pè non. M pa konn pè bagay sa yo non. Bagay sa yo pa ka fè m pè. Ti bagay piti sa yo. Ti bagay piti sa yo pa ka fè m pè menm. Yo pa ka fè m pè. Jésù! E kòmsi m wè yon bagay blan chita kote w la wi manman. Jesus is Lord! Monchè Clarens ou konnen e pè w pè wi. E nan panse w li ye Clarens, e pè w pè wi. Ale non Ana, esplike m non. Tout très cheve m te kanpe wi menm, tout très cheve m te kanpe lè sa. Yon manman poul ansanm avèk yon pakèt pitit. Continue. Epi an demen si Dye vle, gwo mesye ki al ka manman m nan, li di konsa fò pa kite ti pitit ou a mache tan ankò non. Will you keep quiet? M sonje te gon dam, li t ap viv nan kay ansanm avèk de timoun. Gen youn nan timoun yo ki se pitit li, e m kwè sa k te pitit li a, m kwè sa k te pitit li a, li te gen menm laj ansanm avèk Clarens. Jezi! A vle di li gen menm laj ansanm avè m? Yon ti gason li te ye, li te gen menm laj ansanm avè w. Epi lòt la, li t ap travay lakay li, yon lòt ti dam. Li te gen yon ti pitit k ap travay lakay li menm jan ansanm avè m, yon ti. Jesus is Lord! Dam sa pa t menm fè anyen non nan zòn nan. Dam sa pa t fè anyen non nan zòn nan. Yo te voye yon zonbi. Zonbi an tankou, bon, m pa, menm mwen menm m pa t konprann zonbi sa. Yo voye yon zonbi manje ni dam nan, ni ti pitit k ap travay kay dam nan, ni pitit dam nan. Ha! Sa vle di yo voye yon zonbi, yo voye yon zonbi vin pran yo anndan kay la. Lè zonbi an vini, zonbi an vini ansanm avèk yon bagay nwa mare tèt li, epi l vin ansanm avèk yon gwo bagay blan sou li. Hè! Sa vle di zonbi an mare tèt li avèk yon bagay nwa epi yon bagay blan. Wi, yon zonbi yo te voye. Kè sa, kè sa. M pa pral ouvè non men nou deja ap esplike bagay dyab, m pa pral ouvè non. Clarens genlè byen pè wi. M pa pral ouvè non men matant, m pa pral ouvè non. E pa pè m pè men m pa pral ouvè. M ap di moun nan antre paske l pa ka lè sa bon. Ban m eseye di moun nan antre. Moun nan antre. Jezi! Jesus is Lord!